Gen zen, gen zen, gen zen. M santi gen zen toujou wi, gen zen, gen zen. Nou sipoze gen kredibilite, nou sipoze genyen moun respè, paske se sitwayen nou ye. Se pa nan lòt peyi nou sòti. E menm si nou te sòti nan lòt peyi, gen respè ki sipoze bay, gen respè ki sipoze tabli antre jounalis e atis, antre jounalis e politik, antre jounalis vil, antre jounalis e polisye, otorite, kèlkeswa sa ke li ye a. Aktyèlman la, e tout fanatik Dadou yo, e Dadou djòl gouyad la, e men ke y ap gade w la, men kijan fanatik Dadou yo ap gade Blondedy, yo branche la y ap gade, tout fanatik misye yo nèt, pase nèg sa fò m di w, se yon lang vipè nèg sa genyen, se yon lang kouto, djòl gouyad li a, menm lè yo ta met yon kapòt nan djòl Dadou, lang li ap pete kapòt la, pou l enfekte moun avèk, e pa yon moun ou pa bezwen ret sou li twòp non, ou pa oblije ret sou misye twòp. Antouka Blonde, ou voye mesaj bay Karayib, ou voye mesaj bay Bob, so daprè ou menm ou jije bon ke, menm Bob se pa oblije di w ekskiz, men li dwe yon ekskiz avèk piblik lan. Bon, pou m onèt avè w, w ap mouri, pitit ou ap leve, sa p ap janm fèt. La rezon pou lakèl, inyorans se pi gwo bagay ki kapab genyen lakay yon moun. Inyorans se pi gwo feblès ke yon moun kapab genyen lakay li. Inyorans plis pase menm yon moun ki tiye moun. Plis pase yon moun k ap tiye moun. Gwo koze w ap pale la, wi. Inyorans yon moun ka fè moun nan fè nenpòt bagay, ka fè moun nan di nenpòt bagay, ka fè moun nan fè, gade, pa gen anyen inyorans p ap fè w fè. Ou gen dwa tiye yon moun dans l'ignorance, ou gen dwa fè nenpòt bagay dans l'ignorance. So sa p ap janm fèt. Ni m pa bezwen ekskiz nan men l tou paske yon moun konsa, m pa bezwen ekskiz nan men l. Ekskiz misye a pa valab. Men kanmenm, si l ap fè yon ekskiz, fè l a piblik lan. Bon, mwen menm mwen pa bezwen ekskiz nan men l. Bon, mèni. M panse ke, m pa panse ekskiz lan l ta sipoze fè l menm a piblik la, m panse ekskiz lan l ta sipoze fè l avèk kòlèg Karayib yo. Radio Télé Caraïbes. Blonde, w ap pase wo la. Ou tèlman ap pase wo la, Blonde. Si w desann pi ba, w ap kraze Karayib, w ap kraze kay, wi. Si w desann pi ba, w ap kraze kay, w ap pase wo. Ekskiz lan li ta sipoze fè l avèk kòlèg Radio Télé Caraïbes yo, paske se yo menm ki kòlèg li, se yo menm ki chita menm pandan ke yo tande l k ap trete de moun, de Ayisyen parèy li, de ti kaka. Lè w trete yon moun de kaka, se yon bagay ou fin manje. Kèt, mesye. Ok? Gen moun ki pa kaka chak jou, gen moun ki kaka aprè 2, 3 jou. Se yon bagay ki santi lè w fin fè l, se yon bagay ki pa valab, se yon dechè toksik. Wi. Ou chita pou trete de moun ki pa fè w anyen, de moun ki pa nwi w, de moun ki pa anmède w, ou trete yo de ti kaka. Non, epi w gen kòlèg ki chita bò kote w, ki ap tande w, ou gen moun si mwen moun serye yo branche Karayib, k ap tande w, k ap gade w, se pa yon lojik. Oh, sa fè tris. Ekskiz lan se pa mwen. Ekskiz lan se kòlèg bò kote l yo pou l fè ekskiz la. Moun ki bò kote l te mete l nan pozisyon pou l chita sou chèz li chita, pou l gen djòb li genyen an. Se moun sa yo pou l fè ekskiz. Cela veut dire ou pa bezwen ekskiz. Bon, Blonde.